Fanatik mwen yo, kòman nou ye? E mwen pote yon videyo ki ekstrèmman enpòtan pou nou. Ou menm ki te mete kòd sou konvèsasyon WhatsApp ou, ou bliye l, ebyen m pral montre w kòman pou kapab retire kòd sa. Yon moun ba ou yon minit, w al sou WhatsApp li, ou wè yon nimewo ou bezwen konnen sa l t ap di. Li gen modepas, vini m montre w kòman pou kapab retire kòd sa san w pa mande l. Ann ale swiv videyo a, abòne avèk chanèl la, paske m bezwen w fè pati de chanèl sa, m bezwen w fè pati de fanmi lan, abòne epi like. Ann ale, ann swiv pou wè kòman w kapab retire kòd. Donk, yon moun mete sou yon konvèsasyon WhatsApp ou anvi konnen. Men kòman w ap fè sa. W ap louvri WhatsApp ou. Vèsyon sa li menm li aplike pou tout WhatsApp, vèsyon WhatsApp yo, eksepte si w pa gen WhatsApp Messenger oubyen WhatsApp Business, depi se yo WhatsApp, JB WhatsApp, etc. Ebyen, men kòman w ap fè sa. W ap prale egzakteman. W ap prale rann ou sou WhatsApp ou, ou louvri l. Ok. WhatsApp mwen ap demare. N ale. Pandan WhatsApp mwen demare, m ap prale, m ap klike sou konvèsasyon an. Epi mwen, m ap mete yon kòd. Men kòman w mete kòd la. Gade, ou fin louvri konvèsasyon an. Epi w ale w klike nan 3 pwen ki anlè yo, 3 pwen ou wè a. Epi la w ap klike nan dènye anba, li ka avan dènye tou, ou di lock conversation, epi ou chwazi yon kòd. W ap prale, m ap desine yon kòd konsa, epi m mete ankò. La, ok? Kounye a la, pou yon moun vini nan sa, fòk ou konnen kòd la. Men ni, men ni, li rantre, m ap tounen. M al montre w. Kounye a la, si w pa t konnen, e pa ou ki te mete l, lè w vini, ou p ap ka pase. Ou wè, ou p ap ka antre nan kòd la. Ebyen, m ap montre w kòman pou w kapab rantre san w pa mande mèt li. Si w klike la, w ap wè sa li di w. La, ou wè li di m reyinisyalize kont mwen an. Ebyen, se paske m te mete yon referans ki fè li ban mwen. Men m pral defèt sa a pou m montre w kòman mwen menm mwen retire l. Men ni, gade, m fè sa. Lè m klike sou reset, li di m retire. Ebyen, m met sa konsa, m retire l. Ou wè la, li pa gen kòd ankò. Ebyen, m pral montre w kòman ou menm pou w kapab fè sa. Kisa m te fè? M ale nan 3 pwen an. Epi m ale nan yo mode. Si se JB WhatsApp JB, w ap klike sou WhatsApp JB. Epi w ap prale nan Privacy, Privacy and Security. Ou klike ladan, w ap desann anba. Lè w rive la, wè, li di w chanje password, li di w chanje pattern, chanje sa ki rele chema a. Li di w rekipere oubyen reyinisyalize. Se la w ap fè l. Se la w ap fè l. Ebyen, w ap klike la. Lè w fin klike la, li di m antre kòd mwen te, konfime kòd mwen te antre a. M di se yes. Se yes m te mete. Ebyen, ok. Kounye a la, mwen kite l konsa. N ap prale wè. Ok. N ap prale wè. WhatsApp la pran ti tan, ok. Mwen louvri WhatsApp mwen. M klike la, li pa gen kòd, m ap mete yon kòd. Wè, m ap mete yon kòd, m fè sa konsa. Ok, sa se kòd mwen an. Lè m vin rantre ladan, m bliye kòd la. Wè, m bliye kòd la. Kisa m ap fè? M klike la, ou wè sa li di m? First set a recovery, li di w, first set a recovery question in FM modes, privacy and security. Ebyen, m ap prale, li di m se sa m fè. Li di, premyèman, sa m ap fè, m ap prale, m ap ajoute yon sekirite mode, yon kesyon de sekirite. M ap prale la, m antre se kòd, se kesyon de sekirite a, m ale nan paramèt WhatsApp la, padon. M ale nan paramèt WhatsApp la, epi mwen di, so, privacy and recovery, epi m ale pi ba, epi m ale, m di recovery question. M klike sou recovery question, m add yon recovery, m ap di. nice. M di nice, epi anba m ap di good. Wè, nice, good. Epi m bare. Kounye a la m ap tounen. Lè m ale nan kesyon sa, lè m ale nan konvèsasyon sa ki te gen kòd la, epi m ap di, lè m ale, ok, i gen kòd, men m bliye kòd la, m bliye kòd la, sèl sa m ap fè, m ap ale nan reset, epi m te mete nice, li di m reponn kesyon an, m ap di good. Epi baw. Men ni. Sa pa gen kòd ankò. Ou ka ale nan nenpòt WhatsApp, ou wè konvèsasyon an gen kòd, ou ka retire sa cash. Ok? Ou ka retire sa cash. Si w pa vle pou moun ka retire kòd sa, kisa w ap fè? W ap ale la. Padon? Si w pa vle moun retire kòd sa, kisa w ap fè? W ap prale la, w ale nan paramèt la, w ap di, vizite, w ap prale nan kont sa, w ap mete, w ap sekirize WhatsApp la, w ap di pattern, non, mwen menm m ap mete yon pin pito. Lè m mete pin nan, li te di m kòd otomatik pin nan se sa, ebyen mwen menm m ap di non, m pa vle l konsa, m ap rele kòd pa m lan 8000. Ok. La, se sa. Kounye a la, ok. Lè m fin fè sa la, kounye a, lè m ale la, fòk moun nan ta konnen sa pou l ka retire. Si moun nan pa t konnen kòd sa, pa bliye li ka fè toujou menm bagay la pou l retire. L ap di good. Ok. La, ou wè? Sa vle di la, moun nan retire kòd ki te sou WhatsApp la. Sa vle di ou ka mete yon lòt diferan. Ou wè WhatsApp la pa gen kòd ankò. Donk se konsa ou kapab retire kòd, konsa ou kapab retire kòd sou mesaj, sou WhatsApp yon moun. Ale, tchaw.